Ou pa rele anperè a menm. A ki la? Vwala zanmi entènot Hirondelle Info yo, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandaman de ki kote ke w pral gade videyo sa. E la nou Bernard Gros. Jodi an se lendi premye septanm 2025. Se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou e vin pèmèt ou viv bese leve nan Bernard Gros. Kòman sa ye nan Bernard Gros? Jè filme mwen. Ou wè m? Vwala zanmi entènot, mesye yo, Chami anfòm? E an nou gade kòman bese leve a ye nan Bernard Gros. E nou konnen chak lendi, moun yo gen randevou nan Bernard Gros, vin vann, vin achte ti penitans yo. E gen moun ki soti Kolinèt, Betrinèt, Mawoulèt, Manmòlèt, e Digiyon, Kagous, e nan Valse, pou n site sa yo sèlman, vin la, vin vann, vin achte ti penitans yo. Antoutan nou menm nan Hirondelle Info, nou toujou la pou n kapab pèmèt ou viv kòman sa ye anndan komin nan, gras avèk pakèt moun ki toujou ap sipòte medya sa. Nou vle pale de vwala, mesye Joubert Chéry, e nou la tou gras avèk Jivens Gervil Gilles, e mesye Dieufou, Dieufou Maslin, Dieufou Maslin. Anfèt, se gras ak moun sa yo ki fè ke nou kapab avè w nan Bernard Gros, san n pa bliye yon moun tankou Azas, Bonhomme Jean Charles, nou pa ka bliye yon moun tankou Tèt Syèl, Tèt Syèl, e nou pap bliye yon moun tankou, nou pap bliye yon moun tankou Marilyn Bernard, Yanick François, Enjenyè Frantso, Kòmandan Attila Pierre. Nou pa ka bliye moun sa yo ki toujou ap sipòte Hirondelle Info nan yon sans ou nan lòt. Gade anpil manje nan mache a. Anpil manje nan mache a, anpil bannann. Gade gwosè yon bannann. Vwala, e n ap raple w, 9 out, se te mès solanèl nan Bernard Gros. E nou te poste yon videyo e ofrann Bernard Gros la sou TikTok. E sa ta pral fè anpil, anpil, anpil pale de li. E jiska prezan sou TikTok Hirondelle la, nou a 103 000 views avèk videyo sa sou TikTok. Tèlman moun t ap kòmante e bannann, bannann, bannann nan Bernard Gros. E prèv lan men ni zanmi entènot Hirondelle Info. Jan w ap gade la, gen anpil bannann, anpil gwo bannann nan mache Bernard Gros la. Anfèt, ou konnen, Hirondelle se je w ak zòrèy ou anndan komin nan, la pou fè w viv tout sa k ap pase anndan komin nan. Vwala, gen anpil manje nan Bernard Gros, gade gwosè dyanm. La m konnen si Joubert jwenn. M konnen si Joubert jwenn bannann sa yo, yanm sa yo, l ap manje avèk anpil pwason. Vwala zanmi entènot Hirondelle Info yo. Vwala nou t ap di, oh, mesye men bannann nan yo, mesye. Vwala nou t ap di gen anpil bannann nan Bernard Gros, anpil manje, zanmi entènot Hirondelle Info. E n ap raple w ke si w ale sou TikTok Hirondelle la, w ap gade ofrann ki te fèt nan fèt Bernard Gros la. Moun yo te pote anpil, anpil, anpil bannann. Anpil bannann yo te pote pou pè yo. Vwala, gade bannann. Ey! Konbyen tout pou mwen? M pa kwè. Sè? Mesye Joubert, mesye Joubert, men se gade bannann mesye. Vwala moun yo te pote anpil bannann nan ofrann Bernard Gros la. Zanmi entènot Hirondelle Info yo ou sou Hirondelle Info n ap pèmèt ou viv. Bese leve nan Bernard Gros. Jodi an se lendi premye septanm 2025. Monchè moun yo gen rezon yo. Paske pa gen kote pou n ta voye al vann yo Pòtoprens. Men yo pa vann chè non. Tankou rejim sa. Oh! 250 m achte l. 250 ou achte l? E ou kòman w vann li? Ah, bon pa gen afè. E pou n ale vann bon moun. Ah, bon moun vann avè yo? Wi. Ah, ok. Ah, ok, nou sot bon moun vin achte bò isi a la? Non, nou. Nou sot nan pwent Fon di Kab. Ah, ok, ok, ok. Nou vin achte pou n al revann Bomon. Y ap vann, lè yo rive Bomon, y ap vann. Bon, bon, pi pa vann Bomon. La nou menm machann la, nou pran l nan men moun yo Bomon la. Ah, 250 dola mache sa? Wi. Mezanmi, oh. Nou menm machann nou pran l la. Lè nou wè Bomon, gen de lè la mwen pa bon, e kase pou n kase. Bon, e moun k ap fè fritay yo, yo pa achte yo? Wi, pa pou lekòl fèmen, lekòl poko ouvri. Lè fini, pa gen peyi, non. Ah, ou di m jis Fon di Kab ou sot la? Wi. Kounye a w ap pran moto pou ale la? Nou se de bèt. Oh, se yon bèt? Gen de lè nou pran moto. Ok. Vwala zanmi entènot Hirondelle Info yo, ankò yon fwa nou toujou nan Bernard Gousse nan pèmèt ou viv bese leve a la, kote ke nou tande dam nan soti isi, Fondikak vin achte nan Bernard Gousse pou l al revann Bomon. Zanmi entènot Hirondelle Info yo, ann ale, ann nou kontinye swiv mache a, paske nou se je w ak zòrèy ou, ou menm ki pa wè on fanmi, on zanmi depi kèlke jou, e se le moman pou kapab tou pwofite, fikse je w nan kamera byen. Petèt ou a wè yon moun ke ou pa t wè depi lontan. Magi, w ap vann ti 5 pou 10 dola? Vwala, ann ale. Vwala zanmi entènot Hirondelle Info yo. 100 dola li ye? Ok. N ap salye tout moun ki branche nou un peu partout à travers le monde ou sou Hirondelle Info ki se je w ak zòrèy ou. Se objektif nou sa, se djòb nou sa, se pèmèt ou viv lakay, tout sa k ap pase lakay, fò w viv li. E nou se dènye medya ki gen nan komin nan. Dènye medya. Yo mèt premye, yo mèt dezyèm, yo mèt twazyèm, men Hirondelle se dènye medya ki gen anndan komin nan. Vwala zanmi entènot Hirondelle Info yo, an nou kontinye swiv mache Bernard Goussa kòman sa ye la. Vwala zanmi entènot Hirondelle Info yo. Yo, konbyen fresko yo menm? 50 goud? Ban mwen fresko silvouplè pou m desann yon chalè nan kò m nan Bènagous la. Vwala. Nèg Bènagous yo menm? Nèg Kagous, ou sot Kagous ou vin bay fresko a nan mache Bènagous la. Ki bò ou jwenn glas menm? Mache glas Koray. M swete fresko a bon apa. Anpil. W ap tounen ladan l ankò wi. M ap tounen ladan l ankò? M ta swete sa. Ah, misye ki la ap vann mesye. Depi Hirondelle sou ou, ou pa ka pa vann tou non nèg. Depi Hirondelle sou ou, ou pa ka pa vann tou non nèg. Ou gen pou wè l pa fè w vann non. Ou gen pou wè l pa fè w vann non. Hirondelle Info nan kay la. Pa di way. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Vwala, ou sou Hirondelle Info, w ap kontinye viv mache Bernard Gousse, jodi a se premye septanm 2025. Se toujou yon plezi pou nou enfòme w, pou nou pèmèt ou viv tout sa k ap pase lakay, paske nou se je w ak zòrèy ou. Ankò yon fwa, mèsi ak tout moun ki toujou branche nou un peu partout à travers le monde. Mèsi ak tout moun tou ki toujou ap ede nou pataje kontni nou yo pou l rive pi lwen posib, pou lòt moun ki deyò peyi a kapab viv sa k ap pase lakay, paske Hirondelle se la, se sa l la pou l fè, se pèmèt ou viv sa k ap pase anndan komin nan, paske nou se je w ak zòrèy ou. La se mache bèt la ki la, la se mache bèt la ki la, se la yo vann bèt, yo fè papye pou bèt la. Zanmi entènot Hirondelle Info yo. N ap tounen, n ap tounen. N ap tounen pou n kontinye e pèmèt ou viv mache a. Nou kapab remake anpil zaboka, anpil manje anndan mache Bènagous la. Se pa pou 100 rezon ou te wè nan ofrand moun Bènagous te bay nan fèt Bènagous la, te gen anpil, anpil, anpil manje, anpil bannann. Tèlman moun Bènagous fè bannann. Pitit gason m, pitit gason m. Tèlman moun Bènagous fè bannann. Tèlman moun Bènagous fè bannann, fè manje, e se youn nan rezon ki fè ke anpil moun kapab viv sou antèn Hirondelle Info e diferan mès ki fèt nan komin nan, kit Pestèl, Bènagous, e Pwent Sab, Ansamason. Pwent Sab, Ansamason, epi Jan Belin. E ou kapab remake se Bènagous ki te yon pi bèl ofrand nan sa ke yo te ofri nan okazyon fèt lakay yo. Cœur Immaculé de Marie. Ankò yon fwa, Hirondelle Info toujou la pou l kapab pèmèt ou viv kòman sa ye nan Bènagous. E ou menm ki deyò peyi a, k ap viv lakay ou la, e kòman w santi w? Kite yon mesaj pou nou, e di nou kòman w santi w lè w ap gade lakay ou sou antèn Hirondelle Info. Ò, gen w ap gade m nan, m achte kredi nan men w. An w ap bat mwen. Oh! M ap fè w vin bat mwen, tande. Vwala. La nou nan mache pèpè a la. E pèpè k ap bay la. Mesye, m swete nou achte bay moun nan yo. N ap achte? Ah, ok. M ap filme n menm. Vwala zanmi entènot Iwodèl ou tande. Yo pè. Vwala zanmi entènot Iwodèl Enfo, se la nou pral mete fen nan retransmisyon mache a. Oh, oh marenn. Vwala, nou te pran plezi avè w depi yon bon ti tan e ap pèmèt ou viv mache Bernard Goussa, zanmi entènot Iwodèl Enfo yo. E nou te la gras avèk Joubert Chéry, Arthur Lapierre, Amber Philippe, Marilyn Bernard, Yannick François, enjenyè Frenso, Jivens Gervil. Se gras avèk moun sa yo ki fè ke nou kapab avè w pou nou kapab pèmèt ou viv kòman Bernard Gousse leve pou jounen lendi premye septanm 2025 lan. N ap salye tout moun ki branche nou un peu partout à travers le monde e tout moun ki vle sipòte medya sa a, ou kapab antre an kontak avè nou nan 39 17 49 44. Sa se nimewo WhatsApp nou. Rantre an kontak ake nou e pou n kapab dyaloge plis e pou di kòman ou kapab ede Hirondelle, paske Hirondelle la li menm nou konnen nou nan tout kwen, nou tout kote e pou nou kapab pèmèt ou viv lakay, kòman lakay ye. E n ap salye yon moun tankou mesye Bonhomme Jean Charles Azas, yon moun tankou, yon moun tankou Ronald Jean Charles Tèt Syèl, se gras avèk moun sa yo ki fè ke nou lwil poul nan Bernagous la, n ap pèmèt ou viv mache a kòman sa ye nan Bernagous, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Wi zanmi entènot Hirondelle Info yo, mèsi paske ou te pran tan ap ede n gade mache Bernagous lan. Jodi a se lendi premye septanm 2025. Nou te kontan rantre lakay ou pou n vin pèmèt ou viv bese leve nan Bernagous. Demen, pwobableman nou ta sipoze nan Derivo. Men n ap etidye posibilite a pou n wè èske ekip Hirondelle la kapab deplase pou n al fè w viv bese leve a nan Derivo demen si Dye ve. E nou konnen gen bèl mache nan komin nan, mache Pestel samdi, mache Bènagous lendi, mache Derivo madi. E m kwè ke gen mache Dichiti lendi tou. Vwala, gen mache Dichiti lendi. E kote mache Dichiti a te ye bò legliz lan, yo te vin retire l, yo te mete l nan yon lòt espas ki pi gran ke espas ke l te ye a. Sa vin koz ke Dichiti gen yon bèl mache le lendi, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Mèsi tout moun ki te avè nou. Kenbe rèd pa moli. N ap kwaze pou lòt soti Hirondelle Info paske nou se je w ak zòrèy ou.